Bonjou, bonswa tout moun. Sa depann de ki kote ke w pral gade videyo sa. Nou vrèman kontan antre lakay ou pou ke nou pote yon lòt sijè pou ou ki ekstrèmman enpòtan. Men jiskavan ke nou antre nan sijè sa, nou vrèman remèsye tout moun ki te pataje, kòmante, like videyo nou yo. E sa fè nou plezi anpil, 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 anpil. E nou vrèman moutre ki apresyasyon ke nou genyen pou travay sa. Jodi a, nou pral fè yon ti pale tou piti toujou de seksyon kominal Ti Rivyè Latibonit, asavwa premyè seksyon, Bakousen 1, ladann nou konnen ke jounen jodi a gon gwoup bandi k ap simen laterè ki mete tout popilasyon an deyò e anpil ladan yo refijye dan de kondisyon ki ekstrèmeman difisil e y ap pase de moman ki vrèman, ki vrèman di. Mentenan, donk, sijè ke nou genyen pou nou diskite pa rapò avèk sa, ki se premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit, asavwa Bakousen 1, ta dwe priyorite Leta nan depatman an. Menm jan avèk yon pakèt lòt seksyon kominal nou konnen ki genyen anpil potansyalite andedan peyi a, e si toutfwa te gen enfrastrikti nòmal, enfrastrikti adekwa, ta kapab pèmèt ke Ayiti jounen jodi a, ki twouve l nan yon sitiyasyon de povrete, ki twouve l nan yon sitiyasyon de soudevlopman, ta kapab vrèman pran yon lòt elan. Men nòmalman, li gen yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou nou eseye gade nan lojik Ayiti a, nan lojik refleksyon ki genyen ann Ayiti. Donk, asavwa, donk, konfizyon ki genyen, oudimwens, dèfwa, deba oubyen dyalòg ki toujou fèt otou de nèg lavil avèk nèg andeyò. Donk, sètadi nèg lavil yo, lè yo di nèg lavil, ou se nèg lavil, lòt la di ou se nèg andeyò, sa montre ke nèg lavil la se nèg ki plis entelijan e nèg andeyò a se nèg k ap travay latè, donk se nèg, an kèlke sòt, ki pa tèlman gen twòp, twòp enpòtans. Sepandan, se pa sa ditou, ditou, ditou. Andeyò a, se li menm k ap konplemantarite, oudimwens, k ap alimante vil yo. E vil yo tou, yo genyen fason ke yo alimante milye riral yo. Donk, pa bliye tou ann Ayiti jiskaprezan, donk, n ap pale de vil, se vre, men pa ko gen yon definisyon, e pa ko gen lwa ki defini kòman vil yo yo menm yo sipoze ye anndan peyi a. Byenke nou konnen ke, pa egzanp, IHSC ki responsab kesyon, donk, resansman anndan peyi a, yo toujou tante ap defini kòman vil ye. IHSC avèk, de menm ke tou, e ki se CNIGS, ki se Konsèy Nasyonal Enfòmasyon Jewospasyal. Donk, yo toujou ap fè yon delimitasyon de seksyon kominal yo. Donk, e anndan yo, e seksyon kominal yo e komin yo, e anndan yo toujou ap fè resanti ou fè resòti, donk, kisa ki yon espas iben, kisa ki yon espas riral. Donk, men, d'une façon générale, pa ko gen lwa ki chita, nòmalman, menm jan avèk yon pakèt lòt peyi fè l nan mond la, sou vil e sou milye riral. E sa bay gwo pwoblèm an tèm d'administrasyon, an tèm de jesyon vil yo e an tèm de jesyon e milye riral yo. Donk, pa bliye tou, ann Ayiti, nou konnen ke Konstitisyon 1987 la, li prezante nou twa tip de kolektivite teritoryal. Donk, asavwa, seksyon kominal, ki se pi piti, e, ki se pi piti kolektivite teritoryal anndan peyi a, e nou gen komin, e answit nou gen depatman. Sètadi depatman se li menm ki pi gwo kolektivite teritoryal anndan peyi a an tèm de sipèfisi, e answit nou gen komin, e nou vin gen seksyon kominal. Sètadi anndan komin yo gen plizyè seksyon kominal, e anndan komin yo menm yo gen, anndan depatman yo, alò, yo gen plizyè komin ladan yo. Donk, se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou nou kapab eseye gade pa rapò avèk sa ke Konstitisyon 1987 la li ban nou an tèm de kolektivite teritoryal e an tèm dòganizasyon teritoryal. Men an menm tan tou, li vin gen yon lòt antite ki parèt, ki se awondisman ke nou souvan pale anndan peyi a, byenke nou pa akse sou li anpil. Donk, paske nan awondisman yo pa gen moun ki eli, byenke nou konnen gen delege awondisman, men pa gen moun ki eli dirèkteman pa lepèp ki pou al reprezante awondisman yo. Men awondisman an, ki sa l ye? Se efektivman ann Ayiti, donk, se yon ansanm de komin ki regwoupe yo, e souvan komin sa yo, yo gen menm potansyalite, swa agrikòl oubyen touristik, e ki gen lòt tip de potansyalite tou. Donk, e an menm tan tou, komin sa yo, se de komin ki limitwòf. Donk, pami nan awondisman, pa egzanp, nou gen andedan depatman Latibonit la, donk, pli presizeman avèk lè 15 komin ke nou konnen, plis 2 komin ki vin ajoute yo, asavwa komin de Lyankou, e, ki te sou Vèrèt, e nou gen tou komin Monwi ki te sou Senmak. Mentnan, 2 komin sa yo ki vin ogmante sou 15 komin ki gen anndan depatman Latibonit la, vin fè ke an total li gen 17 komin ki gen, donk, andedan depatman Latibonit la. Mentnan, si n ta akse, pa egzanp, nan awondisman. E ladan l ke w pral twouve Peti Bè Latibonit ki se awondisman Desalin. Donk awondisman sa a, li gen 4 gran komin ladan l, asavwa komin Machan Desalin, komin Dedin, komin Grann Salin e answit komin Petite Rivière de l'Artibonite. Donk, travay pale nou jounen jodi a, se akse an kèlke sòt sou komin Peti Vil Latibonit, men pli presizeman, donk nan premyè seksyon, Ti Rivyè Latibonit, kòm nou konnen ke anpil moun anndan peyi a, donk yo pa tèlman twò byen konnen l, e li enpòtan, pa egzanp, pou nou ka toujou pote ti enfòmasyon pou kapab konprann ke jounen jodi a, komin sa a, e seksyon kominal sa a, ki twouve l nan sitiyasyon densekirite, kote ke bandi ap simen laterè, mete tout moun deyò, andedan seksyon kominal la pou al refijye yo nan lòt komin anvwazinant, ou dimwens tou ale nan yon vil, swa nan vil Desenmak oubyen nan vil Gonayiv oubyen Pòtoprens, pou nou konprann ki ansanm de potansyalite ke seksyon kominal sa gen, e si Leta li menm li te akse sou ansanm de potansyalite ki gen nan chak seksyon kominal, ebyen seksyon kominal sa nou ta kapab di se yon richès li t ap ye pou depatman Latibonit la e answit tou pou tout peyi a an tèm dalimantasyon e an tèm de pwodiksyon. Mentenan, donk, si nou ta gade de manyè byen espesifik, ke premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit ki rele Bakousen 1, li gen anviwon 40 mil moun k ap viv ladan l. 40 mil moun k ap viv ladan l, avèk sou yon sipèfisi ki egal avèk 48 mil kilomèt kare. Kidonk, done sa yo, yo tire de, daprè estimasyon de IHSI an 2012. Donk, byenke jounen jodi a nou an 2021, se si ke popilasyon an li menm li trè dinamik, donk nonb la ap ogmante, men pou ke nou kapab chita sou yon referans, nou oblije kenbe done ki te fèt pa estimasyon, daprè IHSI ki se Enstiti Ayisyen de Estatistik e de Lenfòmatik, donk an 2012 ki te fè resòti chif sa ke genyen anviwon 40 mil moun k ap viv nan premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit ki se Bakousen 1, e sou yon sipèfisi de 48 kilomèt kare. Donk, anndan seksyon sa a, gen yon pakèt lokalite, kòm nou te di l, pa egzanp, gen lokalite tankou Savyen, gen lokalite tankou Boudèt, gen lokalite tankou Ditrèy, gen lokalite tankou Moje, gen lokalite tankou Klovil, gen lokalite tankou Bidon, gen lokalite tankou Preval, e gen Jan Deni, gen Manglouwè, gen yon pakèt lòt lokalite, gen Kafou Lavil, donk, gen Lanbè, gen yon pakèt lòt lokalite ki genyen andedan seksyon kominal la. E pami tout lokalite ke nou site la yo, Savyen, kote ke gwoup gang sa yo menm yo chita pou y ap teworize popilasyon an, ebyen se yon ti lokalite ke li ye, e ki pral gon repèkisyon nòmalman sou tout seksyon kominal la, kote ke ki pral mete anviwon nan 40 mil moun ke IHSI li menm li te denonbre an 2012 yo, kote ke moun sa yo menm yo majorite pral ladan, pral sòti ladan, pou n pa ta di plis ke 30 mil moun pral sòti, yo pral refijye yo nan komin tankou Lyankou, tankou Senmak, tankou Gonayiv, tankou Machan Desalin, konsa tou gen sa ki moute nan santre bouk Ti Rivyè Latibonit, konsa tou gen sa ki ale Pòtoprens, otreman di, moun sa yo epapiye yo nan tout peyi a. Mentnan, 48 mil kilomèt kare sa, ki sa k pase? Se son dè espas ki esansyèlman agrikòl, sètadi moun ki nan premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit, yo viv sèlman de kesyon agrikilti. Yo pa viv de lòt bagay ankò, yo viv de plante diri, plante manyòk, plante patat, plante zaboka, plante lam, plante yon pakèt lòt danre. Nòmalman, danre sa yo, lè yo bon, ki sa yo fè? Yo alimante vil tankou Senmak, yo alimante de vil tankou Gonayiv, tankou Pòtoprens. Mentenan, yon Leta, pa egzanp, ki gon politik de pwodiksyon agrikòl, mentnan, nan yon vale ki tèlman enpòtan pou peyi a, ki se vale de Latibonit, donk, dantan vale sa te konn alimante tout peyi a nan kesyon danre, kote ke moun yo te jwenn manje an abondans, e te konn gen menm manje ki te konn ap ekspòte vè lòt peyi, te fè komès avèk lòt peyi. Ebyen, yon seksyon kominal, pou kò l, li gen anviwon 48 mil kilomèt kare, e tout 48 mil kilomèt kare sa, ou kapab fè manje ladan l. E jounen jodi a, donk, li gen yon nivo densekirite ki vrèman ap fè raj anndan seksyon kominal sa, kote ke yo mete tout moun sa yo deyò, anviwon plis de 30 mil moun yo mete yo deyò k al viv lòt kote, e moun sa yo lè yo sòti, yo te konn viv esansyèlman avèk kesyon jaden, e lè yo sòti al nan yon lòt seksyon kominal oubyen al nan yon lòt komin oubyen al nan yon lòt vil, donk moun sa yo nan lòt vil ke y ale a yo pa gen kay, yo pa gen tè pou yo kapab kontinye travay, donk nou kapab di se 30 a 40 mil moun ki rete, donk vin ogmante sou nonb de chomaj, sou nonb de moun ke nou te konnen ki grangou nan lòt komin oubyen nan lòt vil. Sètadi se ogmante sa ki rele grangou andedan peyi a, se diminye sa ki rele pwodiksyon andedan peyi a. Donk se pral bay, ki pral favorize an kèlke sòt ke peyi a li kapab a chak moman depann de lòt peyi, li depann tou de lòt, donk bagay k ap sòti nan lòt peyi. Sètadi, donk, premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit jounen jodi a ki gen gwoup gang sa k ap teworize, donk, popilasyon an, e ki mete tout popilasyon an deyò. Sètadi, si pa egzanp, yon gouvèneman, donk, li vle fè devlopman tout bon vre, e, ann Ayiti, e pli presizeman, li mete aksè, li mete anpil aksan sou kesyon agrikilti, ebyen, premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit, menm jan avèk yon pakèt lòt seksyon ki genyen andedan peyi a, donk yo ta sipoze priyorite Leta a, e di priyorite Leta a se valorize jisteman milye riral yo. Paske pa bliye, jounen jodi a, anndan peyi a, moun k ap viv nan milye riral yo, se son de moun ki, anpil ladan yo ap viv nan yon sitiyasyon ki vrèman defavorize. Moun sa yo pa gen wout, e non, yo pa gen wout adekwa pou ke yo kapab fè aktivite yo. Donk, lè lapli tonbe, se yon veritab pwoblèm. Donk, kanal yo, yo menm yo pa kere. E a chak moman, donk, gen gwo lapli oubyen gen gwo van. Donk, se yon veritab pwoblèm ke moun sa yo menm y ap pase. Donk, pa gen enfrastrikti, pa gen lekòl tou, e ki rive nan yon nivo ki vrèman avanse anndan seksyon kominal sa yo. Pa gen sant de sante, pa gen elektrisite. Bon, kesyon kouran an, se yon bagay nou kapab di ki pa pase ditou prè moun sa yo. Donk, nou kapab di moun sa yo, yo te deja t ap viv nan de sitiyasyon ki te trè difisil, e malgre sa, donk, yo pa t janm revòlte, yo te toujou rete pezibleman, yo te toujou rete, donk, kote ke y ap swiv, e yo aksepte tout ansanm de bagay e ke yo genyen, men yo aksantye sou kesyon jaden yo. Donk, se yon fason ke jaden an, lè li bon, pou kapab alimante vil yo, e an menm tan tou pou kapab voye timoun yo yo menm y al lekòl, e pou kapab al lekòl, fini lekòl yo, e antre timoun tou nan inivèsite, paske tout moun ki nan premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit, pa egzanp, donk moun sa yo, yo fè edikasyon pitit yo avèk kesyon jaden. Donk, lè pa egzanp, bandi vini nan seksyon kominal sa a pandan 3 a 4 an k ap teworize popilasyon an, e moun sa yo menm yo sòti, e seksyon kominal sa a li gen yon enpòtans kapital, total an tèm dagrikilte pou depatman Latibonit, otreman di pou vale de Latibonit e pou tout lòt peyi a, ebyen sa vin pèmèt ke Leta a li menm li deresponsabilite l, li deresponsabilize l, e padon, donk pa rapò avèk tout ansanm de sèvis li ta sipoze bay popilasyon an. Donk, otreman di sèvis bazik yo pa bay li, e an menm tan tou sa ki te rete nan men popilasyon an, donk li yo pa vin ofri e yo pa vin jwenn popilasyon an pou yo pote donk sekou bay popilasyon an. Donk nou konprann ke jounen jodi a, sa k ap pase nan peyi a, li jisteman depase, donk m kapab di popilasyon an. E an menm tan tou pa ta sipoze ap depase Leta a. Men pa konsekan an Ayiti, nou wè ke jounen jodi a, tout bagay se kesyon politik, tout bagay nèt se kesyon politik, e moun ki toujou pi gwo viktim nan, se popilasyon an. E ki vin pèmèt ke jounen jodi a, popilasyon sa a, pa egzanp, ki sòti nan premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit, petèt li te dwe al yon lòt seksyon andedan peyi a, ki refijye yon lòt kote, e dèfwa ke moun sa yo menm y ap pase de moman ki trè difisil, de moman ki vrèman lamantab, donk moun yo, yo nan grangou, yo pa gen kote pou yo dòmi, donk e jiskaprezan nou wè Leta pa janm di yon bagay ki pou kapab omwen ta mete yon espwa e pou popilasyon sa. Chak tantativ ke yo fè pou yo demantle gang sa ki gen nan Savyen, men pa janm ka rive avèk yon solisyon tout bon vre, e a chak moman ke gang nan toujou ap ogmante, donk ap opere nan seksyon an kote ke moun yo yo menm, donk yo vin gen laperèz pou yo ta retounen lakay yo, e an menm tan tou yo gen difikilte kote ke y ap viv, donk nan komin ki resevwa yo a oubyen nan vil ki resevwa yo a. Donk m panse ke jounen jodi a, Donk, pa rapò avèk sa, li gen yon lòt bagay pou nou soulinye tou ki gen kòm valè, kòm enpòtans ki gen nan premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit, pa egzanp, sitou pou Olivye a. Donk, nou raple nou, li gen yon gwo fèm agrikòl ki gen anndan seksyon kominal la. Sètadi, pa gen okenn lè ODVA li menm li deside fè yon bagay anndan vale Latibonit, pou ke nòmalman li pa ale mete yon seri de materyèl nan fèm sa a. M kapab di fèm sa a se yon baz yo konsidere kòm pou kapab resevwa tout ansanm de ekipman agrikòl ki genyen nan ODV a, men pou kapab alimante lòt komin ki genyen andedan vale a. Donk, lè w gade pa egzanp, non sèlman de fèm yo, men konsa tou li gen yon seri de lòt espas kote ke yo konn mete ekipman yo pou kapab fè vale, kire kanal andedan vale a. E jounen jodi a, tout ansanm de zòn sa yo, se son de zòn ki rete an otaj, kote ke Leta li menm li pa kapab antre, alevwa menm pou popilasyon an. Donk, m panse ke jounen jodi a, donk fòk omwen popilasyon an kapab jwenn yon soulajman, e soulajman sa li sipoze depann de Leta. Li gen twòp tan ke n ap fè politik, li gen twòp tan, donk tout bagay anndan peyi a se politik, sepandan, donk Ayiti l ap twouve l a chak moman nan yon sitiyasyon de soudevlopman. Donk, moun ki nan milye riral yo, moun sa yo, donk, yo deja viktim de yon pakèt diskriminasyon, yo deja viktim de absans yon pakèt sèvis e sosyo de baz ke yo pa jwenn, kesyon enfrastrikti, kesyon lekòl, kesyon sante ke yo pa jwenn. Donk, poukisa jounen jodi a, ensekirite a li menm, li tèlman vin tèlman fò nan milye riral yo e menm mete moun yo deyò, kote ke moun yo yo menm, yo pral pase mizè lòt kote. Donk, m panse ke, donk, moun sa yo, jounen jodi a, ki lòt kote sa yo, yo pa ta fin viktim de kesyon ensekirite. Dotan plis, te byen avan yo t ap viktim de sa ki rele absans de yon ansanm de sèvis sosyo de baz. E jounen jodi a, nan zòn kote ke yo ye, pou yo kontinye ap viktim de kesyon diskriminasyon. Donk, nou konnen ke, pa egzanp, nan popilasyon an, gon pakèt moun ki sitirè, e se pa rapò avèk sitirans sa yo ki pèmèt ke kesyon ensekirite ap vale tèren anpil nan milye riral yo. Yo pa vle kolabore avèk Leta pou ke yo ta demantle gang yo, men Leta tou an kèlke sòt li pa gen volonte pou l demantle gang yo paske gang yo yo menm yo jwe an favè, yo jwe nan avantaj donk Leta pou kapab pèmèt ke nèg ki gen pouvwa anndan peyi a pou yo kapab toujou rete donk gen pouvwa. Sètadi yon peyi pa kapab devlope konsa, yon peyi pa kapab avanse konsa. Donk li lè li tan pou nou fè politik anndan peyi a yon lòt fason, paske Ayiti li gen yon pakèt potansyalite, Ayiti gen yon istwa ki rich, e vale Latibonit pa egzanp se yon vale kote ka alimante peyi a nan kesyon danre, sepandan majorite popilasyon anndan peyi a ap soufri grangou, e tout ansanm de pwodui ke n ap konsome anndan peyi a, se son de pwodui ki soti swa an Repiblik Dominikèn, ki soti nan lòt peyi ki gen nan rejyon an, e ki soti tou pa egzanp nan yon peyi tankou Etazini ki se youn nan gwo founisè, donk pwodui, donk swa pou manje oubyen lòt pwodui ki gen rapò avèk kesyon vètman eksetera, donk andedan peyi a. Donk m panse ke jounen jodi a, fòk Leta a li kontinye mete yon aksan, li kontinye mete yon pwojektè li sou premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit pou ke popilasyon an kapab tounen al fè aktivite yo ki se aktivite agrikòl, yo ka kontinye itil pitit yo, itil fanmi yo, paske jounen jodi a se pa sèlman 30 a 40 mil moun ki nan soufrans, men se tout moun sa yo gen pitit yo ki swa Senmak ki te lekòl, ki pa ka al lekòl, ki nan difikilte pou y al lekòl, ki te Pòtoprens ki te lekòl, ki te nan difikilte pou te al lekòl, konsa tou ki te nan lòt komin pa egzanp, ki te lekòl yo pa kab alimante yo e moun sa yo, yo twouve yo nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil, ki ekstrèmeman terib. Nou panse ke jounen jodi a, fòk Leta li vin di yon mo afen ke moun ki nan seksyon, premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit, asavwa Bakousen 1, pou ke moun sa yo pa kontinye diskriminen, pou ke moun sa yo menm, donk yo pa kontinye ap sibi pèn ki ap sibi a, sepandan pèn sa a li pa depann de yo, li depann de politisyen tradisyonèl yo. Donk omwen fòk li gen yon bagay ki di, fòk bagay sa li menm li sispann, afen ke pèp la li menm yo kapab tounen lakay yo, pou ke yo kapab sòti nan sitiyasyon mizè ke yo ye sa. Donk m panse ke li te ekstrèmman enpòtan pou n te fè ti pale sa, pou n ta kapab montre ke jounen jodi a, si Leta li menm an kèlke sòt, li ta gon politik agrikòl pou Vale de Latibonit, enben premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit, asavwa Bakousen 1, ta dwe youn nan priyorite Leta a pa rapò avèk potansyalite agrikòl ke seksyon kominal sa li menm li genyen e kòman seksyon kominal sa kapab kontribye donk nan devlopman agrikòl nan peyi a e kòman seksyon kominal sa li menm li kapab kòm li te konn fè l deja, e kontinye alimante de vil, e tankou Pòtoprens, tankou Senmak, tankou Gonayiv, e tan dot lòt vil tou ki genyen anndan peyi a, paske depi y ap pale de depatman Latibonit, otreman di y ap pale de Vale de Latibonit, enben se moun nan tout 4 kwen nan peyi a ki toujou vini nan yon mache tankou Pon Sonde vin achte diri e le pli souvan diri sa yo sòti nan seksyon kominal sa yo e nan lòt seksyon kominal ki genyen donk andedan depatman Latibonit la. Donk, nou panse li enpòtan pou ke li gon lòt fòm de politik ki fèt, yon lòt, yon politik kote ke moun yo yo menm reyèlman yo kapab entegre, moun yo reyèlman yo kapab santi yo sekirize, moun yo reyèlman yo kapab, menm si y ap viv nan seksyon kominal yo, men yo pa pou kò yo, men yo konnen ke, donk, a nenpòt ki moman, yo gon yon Leta ki vrèman ap sekirize yo, yon Leta k ap pase yo vizit. Petèt gon pakèt moun k ap di kisa ke m ap di la a, men finalman, si n vle fè yon peyi, si n vle pou Ayiti li menm, li avanse reyèlman, fòk nou kòmanse pa panse avèk jan de bagay sa yo, e panse avèk jan de bagay sa yo pèmèt ke nòmalman nou sou yon wout devlopman. Paske gon pakèt peyi nan mond la, pa egzanp, ki konprann valè nou yo chita sou istwa nou. Men a chak moman ki ap gade, pa egzanp, imaj y ap voye bay nan televizyon a lechèl entènasyonal, donk son tristès li ye donk pou Ayiti. Sètadi se si n son pa de bagay ki fè valè peyi a. Donk fòk omwen nou kòmanse chita pou n di fòk nou sòti nan kesyon e nou youn pa vle wè lòt sa, nou youn pa vle lòt kolabore avèk lòt, nou youn chita, nou tout nèt chita sou divizyon, se afè n pi bon, nou youn pa vle wè yon lòt k ap avanse. Donk fòk nou ka sòti nan bagay sa a, fòk nou ka sòti lespri nou nan 27 750 kilomèt kare a pou n konnen ke nou menm ki ann Ayiti, nou pa de moun k ap viv an vaz klo oubyen nou chita nan yon ti bout tèritwa epi n ap fè afè pa nou, nou pa gen okenn relasyon, nou pa gen okenn koneksyon avèk lòt peyi nan mond la. Donk fòk nou sòti tandans nou nan bagay sa a pou nou konprann ke lòt peyi k ap avanse yo, ebyen se efò sa ke yo fè, yo konnen ke yo nan yon pafèt koneksyon avèk lòt peyi ki genyen nan mond la, e nòmalman, yo kolabore yo ansanm pou ke yo kapab avanse. Pa gen peyi ki pa gen difikilte, pa gen peyi ki pa gen pwoblèm, men pa konsekan, dèfwa, lè popilasyon li menm li nan zòn riral oubyen li nan vil, li chita, donk nòmalman l kapab reprann aktivite l, menm si pa egzanp bagay yo menm, yo pa souvan bon nan lòt peyi yo. Men, lakay nou an Ayiti, se mete ke n ap mete moun yo deyò, moun yo etranje nan pwòp tèritwa pa yo, moun yo etranje lakay yo, moun yo pa alèz lakay yo, moun yo santi yo mal alèz, donk, lakay yo, otreman di, yo pa gen lòt kote ke yo ka ale, se la ke yo ka rete, e sepandan, kote ke yo kapab rete, ki di se pou yo ke yo ye a, ebyen yo etranje ladan l. M panse ke fòk, gon bagay ki di, fòk popilasyon an, donk, dabò, yo kòmanse kolabore, yo kontinye kolabore avèk Leta, e Leta tou fòk li mete li disponib pou li kolabore tou, donk, avèk popilasyon an. Fòk gon lòt fòm de politik ki fèt anndan peyi a, kote ke pou valorize resous peyi a, e se pa rapò avèk valorizasyon resous peyi a, se konsa tou peyi a li menm, li kapab avanse. Se valorize resous nan komin Peti Bèt Latibonit, kòman, menm tan, menm jan tou, se valorize resous ki gen nan lòt komin ki gen anndan depatman an, e se ansanm de valorizasyon ki pral genyen nan tout komin ki gen nan tout depatman ki gen anndan peyi a, e se sa k ap pèmèt ke nòmalman peyi a li menm li kapab avanse, peyi a kapab ale sou yon lòt ray, e kapab avanse sou ray de devlopman. E se menm jan tou, donk fò nou kòmanse pa wè ki tip de lidè ke n ap vote, swa pou majistra, swa pou depite, swa pou senatè, paske nèg sa yo se yo menm ki kontribye, ki mete peyi a, donk nan sitiyasyon kote li ye la jounen jodi a, ki mete peyi a nan sitiyasyon li ye la jounen jodi a. Fòk nou kòmanse wè yon lòt fòm de lidèchip, fòk nou kòmanse wè yon lòt tip de lidèchip ki kapab pèmèt ki kapab pèmèt ke Ayiti li menm li sòti kote li ye a. Ayiti kapab sòti, gen espwa pou Ayiti. Donk, men mwayennan ke fòk nou kòmanse panse bagay yo yon lòt fason, fòk nou kòmanse sosyabilize nou, fòk nou met tèt nou ansanm. Sa ka rive gen kontradiksyon, paske fòk gen kontradiksyon, si pa gen kontradiksyon nou pap ka avanse, men lefè ke m pa dakò avèk ide w, sa pa vle di se rayi ke m rayi w, e an menm tan tou si w pa dakò avèk ide m, sa pa vle di tou se rayi ke w kap ou rayi m. Donk se an nou met tèt nou ansanm pou ke nou kapab avanse, e avèk sa, yon bon depatman Latibonit li menm li posib, yon lòt depatman Latibonit li menm li posib, yon lòt Ayiti posib, konsa tou yon lòt seksyon kominal Bakousen 1 nan komin Petivil Latibonit li posib avèk demantèl gang ki genyen nan seksyon kominal la k ap simen laterè pandan lontan ki pèmèt ke popilasyon an pa ka viv, popilasyon an pa kapab fonksyone e m panse ke nòmalman li gen espwa toujou pou ke moun sa yo ka retounen lakay yo e pou y al viv pezibleman e kontinye donk vake avèk aktivite yo, kontinye fè aktivite ki pwòp avèk yo menm. Donk m te trè kontan pou ke nou te fè ti videyo sa e nou espere ke nan yon lòt pwochen videyo, jan ke jounen jodi a nou prezante potansyalite seksyon kominal Ti Rivyè Latibonit genyen asavwa Bakousen 1. Donk se konsa tou n ap ka jwenn posibilite tou pou nou prezante lòt potansyalite ki genyen donk nan lòt seksyon kominal yo. Sa ap ede kazèk yo, sa ap ede majistra yo kapab gen yon meyè politik de jesyon kominal e ki pral debouche sou yon plan ki kapab pèmèt ke nòmalman komin yo yo menm kapab devlope. Paske tout bagay la li fèt atravè yon plan. Donk si w pa gen yon pwojè, ou pa gen yon plan, nòmalman, donk komin yo oubyen seksyon kominal yo, otreman di depatman yo, yo p ap kapab devlope. Donk nou di w mèsi anpil e nou espere ke nan yon pwochen okazyon, n ap ka gen privilèj pou nou pale plis bagay toujou ki lye avèk kesyon ibanis, avèk kesyon jesyon e amenajman di teritwa. Mèsi e a la pwochèn.